Bonsoir, bonjour mes chers amis dans le Seigneur, nan lè sa nou kontan, nou rejwi, e kote ke, e kòm toujou, nou toujou pote de konsèy de la parole de Dieu pou nou, nou kwè ke, men prensipalman, konsèy sa yo apremidi an la, li espesyal, li espesyal, li anvlope prensipalman tout nasyon ayisyèn nan, e nou kwè ke mesaj sa a, li enpòtan pou tout, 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 tout ayisyen ki egziste sou planèt la. And then, bon, prensipalman se pou les Haïtiens, ok? E nou vini avèk mesaj sa a jodi an, pou les Haïtiens. E nou va fè lekti selon Ezayi 55 an. And then se la nou va jwenn konsèy sa yo de la parole de Dieu pour les Haïtiens. Depi se moun ki ayisyen, m pa bezwen konnen e kit ou te chanje nasyonalite ou, ebyen se pou ou li ye, ok. E deja nou salye tout moun e ki gen pou wè videyo sa, m swete ke ou pataje l avèk zanmi w yo, e konsa tou, e konsa pou e kouraj yo kapab remonte, ok. E deja e kote ke nou pral fè lekti sa, m kwè ke li trè enpòtan, ok. E selon Ezayi 55 la. Ok? On va lire comme ça au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, hein, pour la gloire de Dieu. Amen. Vini non, nou tout ki swaf dlo, men dlo, vini. Vini non, nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vini. Ok? Achte manje pou nou manje, nou pa bezwen lajan. Achte diven ak lèt pou nou bwè, nou pa bezwen peye. Poukisa n ap depanse lajan achte manje ki pa ka fè anyen pou nou? Poukisa n ap depanse lajan travay nou pou bagay ki pa ka plen vant nou? Si nou koute byen sa m ap di nou la a, n a manje sa ki bon, n a pran plezi nou nan manje bon kalite manje. Louvri zòrèy nou, vin jwenn mwen. Koute byen sa m ap di nou, n a jwenn lavi. M ap siyen yon kontra avèk nou pou toutan. M a ban nou benediksyon mwen te pwomèt David yo. Gade! Mwen te fè l chèf pou l te kòmande nasyon yo. Mwen te fè l sèvi m temwen nan mitan yo. Gade! Ou pral rele, ou pral rele nasyon ou pa t konnen, nasyon ki pa t konnen w pral kouri vin jwenn ou. Se mwen menm Senyè a, Bondye w la, Bondye pèp Izrayèl la, k ap fè sa rive konsa. Paske m ap leve ou anlè. Tounen vin jwenn Senyè a pandan nou ka wè l e pandan nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou an. Pawòl Bondye vivan. Les Haïtiens, mes compatriotes, mwen konnen nou soufri anpil. Mwen konnen sitiyasyon an biza bò kote nou. E mwen konnen nou se youn nan pèp tou ki gaye partout le monde. Ok? Nan tout mond lan, nou gaye. E se youn nan pèp ki soufri. E sètensi, nou se youn nan pèp oubyen nan nasyon e ki pase plis imilyasyon anba lòt nasyon yo. Nou se youn nan pèp ki soufri anpil. Nou konn sa k rele lamizè, soufrans, kalamite, touman. Nou konn sa k rele gwo tristès, tèt chaje. Wi, nou konn tout bagay sa yo. Men m ap di nou sa, se paske nou vire do bay Bondye pou n ka fè sa k rele lamechanste e pou n ka pratike lenjistis. Men byeneme, lakay Senyè a, se jistis ki gen la. Paske Bondye se yon Bondye san patipri. E li toujou rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Yeah. Jodi an, m pa konn si nou rann kont e sa e pasaj lan di la. Hein? Se Bondye di konsa, se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la ki di sa. Vous voyez? Se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la ki di sa. Kote sot lè a, Bondye di konsa, vin non ou menm ki swaf dlo, vin bwè dlo, ou menm ki grangou, vin manje, ou pa bezwen lajan. Ok, ou menm ki pa gen lajan, vini tou. Ok? Poukisa n ap depanse lajan travay nou pou bagay ki pa vo anyen? Se sa l ap pale la wi. Nou travay di se vre, men sa pa rapòte nou anyen. Nou fè anpil eksè, nou vwayaje al nan lòt peyi. Gen yon bon pati nan nou menm ki pèdi lavi nou deja. Men Senyè a di, nou mèt vini. Ok? L ap pran swen nou. Mwen kwè Senyè a pale avèk pèp ayisyen an jodi an. Malgre eta nou, malgre jan nou ye, malgre dyab rann nou mechan, malgre dyab bouche konsyans nou, malgre dyab bouche kràn nou, Hein malgre dyab rann nou avèg fizikman spirityèlman li fè nou avèg men Senyè a gen konpasyon pou nou m kwè Bondye nap sèvi a Bondye Abraham lan Bondye Isaac la Bondye Jacob la le lion de la tribu de Juda ap pale avèk pèp ayisyen an jodi an yeah vini E m rete kwè sa. Pa gen yon lòt pèp ki pase mizè tankou pèp ayisyen an. E fò m di sa nou toujou grangou. Hein? Li di konsa vin non. Ou menm ki swaf dlo. M kwè se pèp ayisyen an Senyè ap pale avè l la. Ou swaf dlo jodi an. Senyè a di w vin li vin bwè dlo. Ok? Li di konsa vin non. Hein? Nou menm ki pa nou tout ki pa gen lajan. Yeah! M kwè ke e Ayiti se yonn nan peyi w konprann non. E ki gen sa k rele anpil, anpil soufrans, e ki gen anpil grangou ladan l, ou konprann non, anpil kriz, e ladan l, ou konprann non, m kwè ki sa avè w Bondye ap pale jodi an, vini, ou pa bezwen gen lajan, vin jwenn Senyè a, yeah, l ap pran swen w, li te pran swen pèp Izrayèl la, l ap pran swen w tou, paske li di sa, se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la, koute byen wi, se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la ki di sa, m kwè Bondye ap pale avèk pèp ayisyen jodi an. Li di louvri zòrèy nou. Koute byen wi, vin jwenn mwen. Koute byen sa m ap di nou. N a jwenn lavi. M a siyen yon kontra ak nou pou toutan. Vini. Hein? Koute byen sa Senyè a ap di nou, nou va gen lavi. L ap siyen yon kontra avèk nou pou toutan. Pèp ayisyen, Bondye ap pale avèk nou. Pèp ayisyen, Bondye vle pase alaksyon kounye la. Pèp ayisyen, Bondye fè nou konnen se li menm ki Bondye, se li menm ki wa, e se li menm ki va domine sou nou. Men gen yon bagay nou bezwen fè, gen yon aksyon ke nou bezwen fè. Nou bezwen lage nou nan pye Senyè a. Lè se tout dyab k ap fè nou manje, k ap fè nou manje lòt moun kamarad nou. Lè se tout dyab k ap fè, k ap bouche je nou, padon. E lage tout dyab e ki bouche, padon, ki bouche zòrèy nou, ki fè nou pa ka tande Senyè a. L ap pale avèk nou jodi an. Vous voyez? Louvri zòrèy ou byen. Li va ban nou lavi. Nou va jwenn lavi. Ok? E se sèl rezon nou kapab wè la. E si w pran sans ou pou ka fè lekti an byen, pou ka byen li l selon Ezayi 55, Bondye ap pale avèk pèp ayisyen an. Jodi an, se rezon m pran ti tan pou n ka fè ti videyo sa. Ok? Aparèy mwen yo gen pwoblèm, yo tout bloke, m pa konnen, se plan mechan an. Lòske w ap pale verite, mechan p ap vle wè w. Lòske w ap fè sa ki byen, sa ki dwat, mechan p ap vle wè w. Ebyen, tout aparèy ke mwen genyen, li bloke yo tout nèt, yo tout gate. Vous voyez, tout aparèy m achte, li bloke yo. Men m ap di w sa, li mèt bloke yo, li p ap ka bloke bouch mwen o non de Jezi. Li p ap ka bloke sa Kris la met nan lavi m lan. E se rezon jodi an, nou pran tout e determinasyon nou pou nou kapab fè videyo sa, pou nou kapab anonse nou ke Bondye renmen nou, Bondye ap rele nou, Bondye vle pase avèk nou. E m ap di sa, e wè si nou pa chanje, sa va grav pou nou. Ok? Men m konnen gen Bondye gen yon pèp ayisyen ke l ap prepare. M konnen Bondye gen yon pèp ayisyen l ap prepare, l ap vin etabli nan peyi an. Ok? E m ap di sa, nou menm k ap viv nan peyi an, ki la, e ki la toujou, nou gen tan devan nou pou nou ka chanje. Paske, lè Senyè a ap frape pye l atè, anpil moun gen pou tonbe. Lè Senyè a frape latè, tout mechan yo pral tonbe. M ap di sa se vre wi. Senyè a gen pou frape pye l an Ayiti, tout mechan yo pral tonbe. Tout ènmi yo pral tonbe. N ap sezi wè sa. E konsa, moun ki dwat yo, moun ki jis yo va gouvène peyi a. Yeah. Bondye gen pou frape latè. E ke tout mechan, tout move kè yo gen pou tonbe. E konsa, ou va wè Senyè a pral gouvène Ayiti. Senyè a pral gouvène pèp li a. Paske l renmen pèp li a. Paske san Kris la te koule pou pèp ayisyen an tou. E se konsa nou va wè kòman Bondye nan amou li, kòman li renmen nou. Se li rezon, m ap di w sa byen, reli Ezayi 55 la byen, pran sans li byen pou w wè avèk nou Bondye ap pale. Li di konsa, li presize sa, li di, koute byen wi, li di, se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la ki di sa. Oke? Li di, se mwen menm Bondye pèp Izrayèl la, wi, ki di sa. Oke? Se mwen menm Senyè, Bondye ou la, Bondye a pa pèp Izrayèl la, k ap fè sa rive konsa. Oke? Koute sa byen, wi. Selon vèsè 5 lan, Ezayi 55, vèsè 5 la, li di konsa, Gade, ou pral rele yon, ou pral rele nasyon ou pa t konnen, nasyon ki pa t konnen ou, wè, pral kouri vin jwenn ou. Se mwen menm Senyè a, Bondye w la, Bondye a pa pèp Izrayèl la, koute byen wi, k ap fè sa rive konsa, paske m ap leve ou anlè. Bondye ap leve pèp li anlè. Bondye gen pou leve pèp ayisyen anlè. Gen moun ki gen dout. Gen moun ki di Ayiti pap gen chanjman, Ayiti ap peri nèt. Men detwonpe w. Ou pa konn sa k nan volonte Bondye. Ou pa konn sa ki nan volonte Bondye. Yeah! San Kris lan ki te koule a pou pèp ayisyen an, li pap koule an ven. Paske Bondye gen pouvwa pou l chanje, wè, moun li vle. E li gen pouvwa pou l sove moun li vle. Ok? Mwen kwè Bondye ap chanje peyi an, ap chanje pèp li an. L ap mete tout vye dyab ke nou te mete nan peyi an, l ap mete yo deyò. L ap tchwe yo e l ap chanje pèp ayisyen an. Nou pa pral pi lwen ke la. Ok? Men nou prale nan Ezayi 56 la pou l di w sa. Men sa l di. Men sa Senyè a te di pèp li a. Se pou nou fè sa ki dwat. Pa fè lenjistis. Ok? Paske mwen pa lwen vin delivre nou. Ok? Mwen pa lwen e fè nou konnen jan m ap pran defans nou. Bondye pa renmen moun k ap fè lenjistis. Li di pa fè lenjistis. Ok? Pèp ayisyen, sispann fè lenjistis pou Bondye aji pou nou. E si se pa sa, ka fini w avèk ma. Se youn de rezon ke ki fè Bondye pa ka rete nan mitan nou. Nou fè twòp lenjistis. Bay Senyè lavi nou. E konsa nou va gen lavi k pa janm fini an. E nou va viv byen. Nou va pran plezi nou nan manje bon bagay, bon manje. E pa manje sa ke y ap voye ban nou sot lòt bò, bagay san sans l ap prepare non. Men se bon manje Bondye va ban nou. Nou va pran bon lèt kalite k ap ban nou lasante. Wè, se lakay Senyè a ki gen bon manje, bon dlo e k ap ban nou lasante. Lage lavi nou bay Senyè a. Ke Senyè a dirije lavi nou. Epi konsa nou va wè nou va gen yon bon peyi. E nou va gen renmen etabli nan kè nou. E se li menm ki va chase tout vye espri rayisman, tout vye espri lenjistis pami nou. E se la nou kite nou, mes bien-aimés. Se te yon konsèy. Si nou aplike sa, nou va wè la glwa de Dye ap briye nan lavi nou. Si nou aplike konsèy sa yo, nou va wè la glwa de Dye ap briye nan peyi a, nan lavi nou. Nan peyi Ayiti, kote lòm pran l kòm yon istwa, e pou y ap bay istwa sou li. E pa bon istwa, se move, move istwa. Yeah. E yo pa sispann bay istwa sou nou, sou peyi nou. Yo pa sispann maltrete nou. E se lòske nou lage peyi a bay Senyè a, lòske nou lage lavi nou bay Senyè a, lòske nou sispann fè lenjistis, e se lè sa Senyè a va pran plezi nan pèp li a, li va chanje lavi nou. M ap di nou sa. Genlè nou panse gen anpil tan toujou? Pa gen anpil tan ankò. Pa rete anpil tan ankò, mes bien-aimés. Se kouri vin chanje lavi w. Se kouri vin jwenn Kris la. E konsa, pou w pa fè menm wout avè mechan yo. Vin jwenn Kris la, pou w pa fè menm wout avè mechan yo. Paske, mechan yo gentan kondane deja. Men kanta pou nou menm, fò n al jwenn Kris la. Ke Bondye beni nou. Ke Senyè pase avèk nou. Se te konfrè nou, Lucien Daniels. Ke Bondye beni nou. Se yon konsèy. E la nou kite nou li oubyen reli pasaj lan, Ezayi 55. Ezayi 55. Li l, byen konprann li byen. Bondye ap pale avèk nou. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn. Bye bye.